M pa vale nenpòt bagay. M pa pale pou m fè moun plezi. Mwen di aprè Guy fin pran tout imilyasyon ke l fin pran la yo, li deside pou l foure men pye l nan pat la pou l wè si l ap bay on solisyon, poukisa l pa jwenn de sitwayen konsekan kore l nan batay la. Mwen menm m pa konn zam. M gen zam pou m defann fanmi m, pou m defann tèt mwen lakay mwen. Men mwen menm m pa t nan lame, se pitit gason m ki nan lame amerikèn. Men mwen menm mwen pa konn, mwen pa yon gèrye. Men m ap envesti 80 pousan sa m posede nan mouvman Guy an depi l ka bay solisyon pou malèrèz yo ka vin vann ti machandiz yo, pou moun ka pase libreman, pou lekòl, pou pa gon lekòl a doub vitès ann Ayiti, pou se pa timoun Petyonvil sèlman k ka al lekòl, e pa timoun Dèlma sèlman k ka al lekòl, pou timoun Site Solèy yo al lekòl tou, pou timoun Gran Ravin yo al lekòl tou, pou timoun Site Lesko yo al lekòl tou, pou timoun Vilaj de Dye yo al lekòl tou, pou yo kapab demen pa vin ranplase mesye sa yo nan kenbe zam. Mwen menm mwen di kèlkeswa moun k ap mennen yon batay pou kapab demaske blofè sa yo, malandren sa yo ki asosye yo avèk bandi, avèk kriminèl, epi k ap manje lajan yon pèp, yo gen foul kòtèj yo pandan y ap bwè san pèp la, kèlkeswa moun ki kanpe pou di non, Bòb nan batay la. Mwen apresye ide a, m apresye filozofi a, m apresye angajman an e m ap finanse mouvman an. Bob pale de finansman mouvman an. Gen moun ki di, se etonan pou Bob jounalis malgre li tande gen de sanksyon k ap bay an veux-tu en voilà. Vandredi ki sot pase la, ou klèman di w ap sipòte Guy Philippe piske ou kwè ke konba sa a l enpòtan pou peyi a, l enpòtan pou sosyete a. Dayè ou sot dekri l la. Men di nou, Lè ou menm ou di w ap sipòte Guy e ou ko bon ou reponn men m bezwen repons lan pi pwenti. Lè ou menm jounalis ou deside di w ap sipòte batay Guy Philippe lan, kijan moun dwe konprann li oubyen entèprete l? L'intérêt est le mobile premier de toute action humaine. Mwen menm avèk Guy Philippe, nou pataje des amitiés de longue date. Gen bagay ke mwen dakò avè l, gen bagay ke mwen pa dakò avè l. E si Guy Philippe te tande m, li pa t ap pran arestasyon avèk imilyasyon li te pran Petyonvil la. M te di l pa ale. Mwen di l fin pran envestiti l kòm senatè de la Repiblik. Guy di m l ap sot Matisan a pye pou l al nan palman, m di Guy, un peu de sagesse dans ta folie, un peu de folie dans ta sagesse. Malerezman li pa t tande zanmi l. Mwen apresye Guy pou foug li. M apresye Guy pou fran pale l. Guy rive yon kote, yo ap jwe nan tèt li pou l fè manti sou Jean Bertrand Aristide. Li di l ap di tout sa l konnen de Jean Bertrand Aristide, men pa gen anyen de mansonj l ap di pou sou Jean Bertrand Aristide. M renmen moun konsa. M renmen yon moun, ke l byen a moun nan, ke l pa byen a moun nan, sa l ka di devan moun nan, fòk li di dèyè l. Jodi an, nou, Ayiti tonbe nan yon latrin. Fòk gen yon volontè ki mete yon kach ne nan figi l pou l retire Ayiti nan latrin, jan Donald Trump te di l la. Tout nèg ki vini yo sou blòf. Tout nèg ki di y ap fè yo sou blòf. Moun ki manifeste volonte a l rele Guy Philippe. Ebyen otomatikman l manifeste volonte an, mwen menm Robert Celine kòm revolisyonè de san, ki gen san Desalin nan k ap koule nan venn mwen, e m se te premye Ayisyen ki te di Lèzetazini si l konprann m ap bay on nouvèl flatè pou m ap flate yo, pou m ap di yo se bon bagay pou m ka toujou rantre Ozetazini, yo mèt voye pitit mwen genyen Ozetazini yo vini, y ap manje, y ap bwè. E m te di yo aprè sa k pase anba pon Texas la, je ne mettrai plus jamais les pieds aux États-Unis. E mwen di pitit mwen yo sa y ap eskize m, si gen yon rankont m ap fè avè yo, n a fè yo an tè vwazin, mwen menm m p ap met pye m Ozetazini. Se konviksyon m. Ma parole, c'est comme ma signature. Je suis un intellectuel autonome. Je suis un penseur libre. Comme disait Thomas Sankara, seul un homme responsable, seul un homme libre peut être responsable. Seul un homme libre peut être citoyen. Je ne suis pas l'homme d'un homme. M pa moun moun ap di m sa pou m di. E dayè w konn tanperaman m Guerrier, ou fè esperyans avè m, ou te fè nouvèl avè m. Mwen menm mwen m pa vale nenpòt bagay. M pa pale pou m fè moun plezi. Mwen di aprè Guy fin pran tout imilyasyon ke l fin pran la yo, li deside pou l foure men pye l nan pat la, pou l wè si l ap bay on solisyon, poukisa l pa jwenn de sitwayen konsekan kore l nan batay la? Mwen menm m pa konn zam. M gen zam pou m defann fanmi m, pou m defann tèt mwen lakay mwen. Men mwen menm m pa t nan lame, se pitit gason m ki nan lame amerikèn. Men mwen menm mwen pa konn, mwen pa yon gèrye. Men m ap envesti 80 pousan sa m posede nan mouvman Guy an depi l ka bay solisyon pou malèrèz yo ka vin vann ti machandiz yo, pou moun ka pase libreman, pou lekòl, pou pa gon lekòl a doub vitès an Ayiti, pou se pa timoun Petyonvil sèlman ki ka al lekòl, e pa timoun Dèlma sèlman ki ka al lekòl, pou timoun Site Solèy yo al lekòl tou, pou timoun Gran Ravin yo al lekòl tou, pou timoun Site Lesko yo al lekòl tou, pou timoun Vilaj de Dye yo al lekòl tou, pou yo kapab demen pa vin ranplase mesye sa yo nan kenbe zam. Mwen menm mwen di kèlkeswa moun k ap mennen yon batay pou w kapab demaske blofè sa yo, malandren sa yo ki asosye yo avèk bandi, avèk kriminèl epi k ap manje lajan yon pèp, yo gen foul kòtèj yo pandan y ap bwè san pèp la, kèlkeswa moun ki kanpe pou di non Bob nan batay la. Mwen apresye ide a, m apresye filozofi a, m apresye angajman an e m ap finanse mouvman an. Bob pale de finansman mouvman an. Gen moun ki di se etonan pou Bob jounalis malgre li tande gen de sanksyon k ap bay an veti an vwala. E dayè, teknikman e politikman, ti bononm yo rele Giroux a, sa yo bay ti non k rele pa anmègde a, m gen enpresyon misye gen yon misyon klè pou l kapab menase e pou l kapab di sa ki nan tèt gouvènman an e sa yo prevwa menm pou de moun ki kanpe anfas pouvwa a. M santi ke tu n'as pas peur toi-même. Tu t'engages haut et fort, tu le dis. Comme disait l'autre, les boulettes ne sont que de la poussière. Fòk te gon Desalin, fòk te gon Rochambeau, fòk te gon Christophe. E Thomas Sankara sot bay leson an nan La terre des hommes intègres. E jounen jodi a Rwanda, Paul Kagame bay leson an. Pa bliye Nelson Mandela, lè yo te mete l nan prizon, yo te mete l nan prizon pou teworis, paske l t ap defann yon koz ki nob, ki te fè nwa avèk blanch chita ansanm, e pou de Afrik yo te ini yo. E men rezilta l bay jodi a. Tout angajman ke w pran, depi se yon angajman nan enterè popilè, y ap di w se teworis, y ap di w tout non di mond. Mwen menm, gen de deba m pa rantre ladan yo, m pa rantre nan de detay ke k ap bay. Mwen menm kòm sitwayen angaje, mwen envesti nan peyi a, mwen bay moun travay. Èske w konnen ane sa a, pifò chofè k ap travay ak papa pèp yo, yo nan difikilte pou yo te fè soup lakay yo? M pral gen 2 mwa, bis yo ret andan paking, m ap peye pou yo. Wi, m ta pral mande w sa, m ta pral mande w. Chak bis yo gen 2 chofè, gen 2 travayè, chak bis gen 4 anplwaye ladan yo. Bob, m ta pral mande w kòman w viv, kòman w viv Maryani. M ta pral mande w kòman w viv Maryani. Kokorat, bagay pou m pa t janm konn viv nan vi m, jodi an pou m ede yon fanmi m se nan difikilte, epi pou m asepte yon bagay konsa, epi pou sou falasye pretèks pou moun pa di m kont gouvènman, m pa kont gouvènman mwen menm. Mwen kont, se lòt lan di, moun ki wè pwoblèm nan, celui qui voit un problème et qui n'apporte aucune solution fait partie du problème. E yo di ke se l'inaction des gens de bien qui permet aux malandrins de triompher. Jodi an fòk les gens de bien fè des actions e ki pral fè nèg yo gade vizaj yo nan glas pou yo pran konsyans ke moun pa ka boule ankò, moun pa ka ap mouri pa pil e pa makòn. Gade kantite moun ki boule Dèlma 19, kankannen, kiyès k ap di yon mo pou yo? Epi m gen minis jistis k ap pale m de teritwa pèdi pou m fè l plezi, pou m adere avèk malpwoprete l ap di yo, pou pèp lan rete n ap asiste avèk de malpwoprete konsa, nou tout n ap mouri. Lòt lan te di, Aujourd'hui, si nous refusons de vivre ensemble comme des frères et sœurs, demain, nous périrons tous ensemble comme des idiots, comme des ignorants. Martin Luther King. Pawòl la li ekstrèmeman fò e jodi an, jodi an pèsòn moun pa kapab tolere sitiyasyon sa a e mwen konnen w ap viv yon sitiyasyon kaziman difisil pe aprè Matisan, kounye a se Maryani, sa vle di ke se kanmenm entolerab, an oken ka, okenn moun k ap viv ann Ayiti pa dwe aksepte sa, e m regrèt konpòteman e atitid Pierre Espérance ki kwè ke li enpòtan pou ke yo ta arete Guy Philippe mete l on kote. M pa konn si w gen yon kòmantè sou sa, sinon, e ou gen yon kòmantè sou sa, non? M ta renmen mande l ki kote k ap ka kenbe Guy Philippe an Ayiti. Pou l ban m yon prizon an Ayiti k ka kenbe Guy Philippe. Èske l pa tande radyo, l pa gad televizyon? Pèp la se enbesil, pèp la enbesil. Li pè tout pèp la t ap chèche yon, t ap chèche yon moun ki pou akonpaye l nan sa l ye an. Li pa t jwenn. Se pawòl yo t ap ba li, se blofe yo t ap blofe l. Ou pa wè pèp la kon moun ki akonpaye l, ou pa wè sa l fè Grangwav, ou pa wè sa l fè Jeremi, ou pa wè sa l fè Tigwav. E men pou Pierre di m ki prizon k pral kenbe Guy Philippe an Ayiti aktyèlman jodi an. Si l bezwen yon lòt Rwanda an Ayiti, ke l kontinye, ke l kontinye avèk ideyoloji l la. Antouka, Bob, mwen te kontan fè ti pale avèk ou. Randevou se pral samdi k ap vini la a nan fineray e Jean Verdieu Celine. Mèsi, kouraj e a trè byento. La patrie est en danger, la patrie a besoin de tous ses fils et de toutes ses filles, e nou mande tout tyoul blan yo, tout souflantchou blan yo ki an misyon an Ayiti, ki gen madanm yo ak pitit yo nan peyi etranje, tounen nan peyi yo. Kite Ayiti bay Ayisyen yo pou nou refè Ayiti, rèv mwen on jou, on moun k ap vin an Ayiti, l ap peye viza kòrèkteman pou l vin an Ayiti. Ayiti ne dwa pa mourir. Un pays qui a enfanté Jean-Jacques Dessalines, un pays qui a enfanté Demesva Delhomme, un pays qui a enfanté Toussaint Louverture, un pays qui a enfanté et tant, tant, tant d'autres grands hommes. S'il existe dans la société des hommes à petit H qui symbolisent des plaies virulentes et cancéreuses pour la nation haïtienne, heureusement, il existe aussi des grands hommes avec grand H dont la République doit contribuer à leurs funérailles. Bonne soirée tout le monde. Mèsi anpil Robert Celine, à bientôt. Mwen te kontan fè ti pale avèk Robert.